Bonjou tout moun, bonjou, bonjou, bonjou. Bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo a. Ankò mwen fè, mwen vin fè yon lòt videyo pou chanèl la. Fwa sa nou pral pale de perèz. Ok? Nou pral pale de mo ke yo toujou, moun toujou ap di ki perèz la. Nou prale pi lwen, m pral esplike nou kòman yo fè, e pa, kòman yo fè itilize mo sa e kòman yo itilize l pou yo fè lajan, pou yo fè yon seri de bagay, pou yo envante yon seri de bagay. Ok? E depi lontan, e gon seri de moun ki konnen kisa perèz la ye. E yo pran plezi nan fè biznis sou mo sa. Ok, nou ka wè, m ap di nou tout sa k ap pase jounen jodi a nan lavi chakenn nan nou, se akoz de perèz la, mo perèz la. Lè ou pè, ou ka fè kenenpòt bagay. Lè ou pè, ou ka fè sa k bon, ou ka fè sa k mal. Men toulède pa egziste. E kòman yo itilize mo sa? E kòman nou menm nou itilize l? Gen moun ki itilize mo sa pou yo fè lajan, se kòman? Alò, tout sa n ap fè, se akoz de perèz nou fè l. M te di sa deja, m di l ankò, tout sa nou fè, se akoz de perèz nou fè l. Depi nan bebe, rive jiska nan laj grandèt. Ou ka wè lè yon timoun nan men w, ou voye l anlè, li pantan. Li pè pou l pa tonbe. Ok? E ou menm granmoun nan, ou pran plezi nan voye l anlè, epi li menm l ap pè pou l pa tonbe. Ok? Epi tank n ap grandi avèk bagay sa nan nou menm, epi gen moun menm ki chita k ap etidye nou, ki pran plezi nan fè sa yo ka fè pou nou menm pou nou pè. Ok? Tankou ou gen dwa ap pale avèk yon moun, li di w li p ap pran lari nan eta sa paske li pè pou yon moun pa wè l, yon moun li konnen pou yon moun li konnen pa wè l. Ok? Ou ka wè moun nan gen kenenpòt sa l ap fè a, se akoz de perèz li genyen ki fè li fè sa li fè a. Aksyon ke ou wè yon moun komèt jodi a, kenenpòt jan, se akoz li pè pou swadizan pou moun pa wè l, pou moun pa di yon bagay de li, li pè pou yon moun pa kritike l, li pè pou l pa tonbe, li pè pou l pa blese, li pè pou l pa mouri, li pè pou kenenpòt, tout sa yon moun fè se akoz de perèz. Ann pran yon gwo bagay k ap fè aktyalite jodi a, depi lontan, nou konnen se relijyon. Relijyon bati sou laperèz. Yo wè ke nou pè yon seri de pwoblèm, nou pè yon seri de doulè, bon yo di nou, yo di y ap fè l. Yo ba nou relijyon, yo di w 10 relijyon, si w pa fè 10, ou pral nan lanfè. Ey, tout moun pè lanfè. Ki moun ki ta renmen pèdi e pase tout vi yo ap boule nan yon ti flanm dife ki cho? Tout moun pè sa. Ok? E, kidonk, yo di w, si w pa fè tèl bagay, ou pral nan lanfè. Epi, yo kreye yon seri de biznis, yo ba w yon seri de fèt. Konprann sa m di w lan? Ou wè tout moun ap fete, si w pa fete l, ou pè kritik ke ou pral gen si w pa fete fèt la. Ou te mèt pa konn sa l sinifi, ou te mèt pa konn sa l, kisa li de kisa fèt la baze, de kisa fèt la pale, ou mèt pa konn anyen de fèt la, ou oblije fete l, paske w pè pou moun pa kritike w. Konprann? Ou leve w jwenn tout moun ap fete li, ou pa bezwen konnen ou menm ou tonbe fete tou, paske w pè. E ou pè pou moun pa gade w mal, e kidonk ou wè tout moun ap fè, ou fè tou paske w pè. Perèz la, se yon gwo bagay li ye. Lè w pè, A chak fwa ou panse yon bagay, w ap fè yon bagay, epi ou gentan panse, e poukisa ou p ap fè l oubyen poukisa w ap fè l. Epi premye rezon ou jwenn, e premye rezon ou jwenn nan, se paske ou pè tèl bagay, e paske ou pè tèl kritik, e paske ou pè tèl jan de, tèl manyè, e paske ou pè rezilta ou ka jwenn nan, e paske ou pè si ke ou pa reyisi nan sa w ap fè a, e ou pè pou w pa pran echèk, ou pè yon seri de bagay, ou vin sanse pa moun ankò. Ou vin sanse yon zonbi ki la, k ap viv kòmsi ou gen yon pil, ou gen yon remote control, yon moun ap dirije w. Konprann? Yon moun ap dirije w. A chak fwa pou w fè yon bagay, premye rezon ki vin nan tèt ou a, se akoz ou pè, kenenpòt sa l ye a. Bon, ou vin yon zonbi, se moun k ap dirije w. Kidonk, ou p ap janm fè anyen pou tèt ou, paske ou pa moun, ou pa moun ou sipoze ye a. Konprann? So, kidonk, eta sa, yo p ap janm pa itilize metòd sa, yo p ap janm pa itilize l sou nou, paske de jou an jou nou vin pi pè. Yo fè w konnen yon maladi parèt la, woy, ou pè mouri. Yo fè w konnen kenenpòt sa l ye a, woy, ou pè. Konprann? So, ou vin tounen yon, kijan m te ka di sa, man? Ou vin tounen yon anyen, ou vin pa anyen, paske se pa t konsa ou te kreye pou te viv vi w. Perèz la ka nan ou menm, men le moman ke ou aktive l, ou mete l sansib, ou aktive remote li ye, kidonk ou vin pa moun. Ou vin pa moun, lè ke tout sa w ap fè, konprann? Lè ke tout sa w ap fè, ban m, pwochèn fwa, lè n panse fè yon bagay, e mo sa ta sipoze dènye bagay pou ki vin nan tèt ou. Ou konprann? Dènye bagay pou ki ta vin nan tèt ou, paske ou fèt pou rive pi wo kote ke, pi wo kote ke ou ye a. Ou la, men ou fèt pou rive anlè nèt. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, e a chak fwa ke pou ta fè yon bagay, ou vin pè fè l, ou konprann sa m di w lan? Se pi ba w ap bese, because ou p ap janm arive atenn yon seri de goal toutotan ou pè, toutotan ou pa kite eta pè a. Kote ke ou di, JPP, jan l pase l pase, kite mele, ba, ou konprann sa m di w lan? So, fè sa w gen pou fè a, san panse, san imajine mo sa yo, because mo sa yo, m pa kache di nou, mo sa yo se son de mo ki envante. Ou konprann mwen? Paske perèz la vrèman vre, li la, men li pa dwe la kòmsi pou yo itilize li sou yon bagay sou ou, pou yo fè tout sa yo bezwen fè a, yo itilize mo sa yo, e yo itilize bagay sa yo, e ki lakay ou, ki lakay ou pou de bòn manyè, men yo vin itilize l nan move manyè. Ou konprann sa m di w lan? Because ou dwe nòmal. Ou dwe nòmal. Ou fèt pou nòmal. Ou konprann sa m di w lan? Men lè ke ou rive yon kote ou wè ou pa ka aji selon kè w paske ou pè kritik, ou pa ka aji selon ou menm paske ou pè jan moun ap gade w, twòp moun ap gade w, twòp je sou ou, ou pè piblik, ou pè yon seri de bagay, ou pa ka viv byen san ke ou pa fè manti an. Ou konprann sa m di w lan? So sa vle di, bagay sa p ap mennen nou okenn kote. Y ap fè nou desann pi ba, epi gen moun k ap rich sou tèt nou akoz de sa. Sispann bay moun pye, sispann bay moun opòtinite, sispann bay moun mwayen pou yo jwi sou tèt ou akoz yon seri bagay ke nou menm nou pa konnen. Konprann? So fòk nou chache konnen kijan, kiyès nou ye. E lè nou fin konn kiyès nou ye, nou p ap pè fè yon seri de bagay, nou p ap pè kritik, nou p ap pè yon seri de bagay. Kidonk n ap ka viv vi nou, epi n ap ka rive kote nou dwe ye a. Kote God la kreye nou pou n ye a. Ou konprann sa m di w lan? Because de jou an jou, a chak fwa ou ta sipoze Leve pye w met devan lakay ou. Ou imajine si w leve pye w, si w sòti la jounen jodi a la, ou pa konn sa w ap jwenn, ou pè pou w pa, pou w sòti, pou w pa antre a anyen. So, li p ap bon pou ou. So, kit ou te konnen w p ap jwenn anyen, epi w sòti kanmenm. Ou pa bezwen pè si w sòti ou pa jwenn anyen. Konprann sa m di w lan? So, sa vle di, chak fwa ke ou pè fè yon bagay, ou vin pi ba. Nivo w vin pi ba. So, kidonk, sispann avèk perèz nou. Paske gen moun la deyò a la k ap rejwi nan perèz nou, k ap rejwi lè nou pè, lè nou pè echèk, lè nou pè sosyete, lè nou pè fè sa kè nou chwazi, fè sa kè nou di nou fè a. So gen moun la, e sou sa yo sèlman yo viv. Lè w pè dis ou pè dat, so yo menm yo pran plezi yo, y ap fè kòb sou yo, sou ou, y ap fè yon seri de bagay sou ou. So, it need to stop. Epi, m ap vin a yon lòt videyo pou m di nou, pou m esplike nou kòman pou nou stop pè, pou nou sispann perèz lakay nou. Gen bagay ou dwe fè, gen bagay ou dwe konnen pou sispann perèz lakay ou. Epi lè sa sispann, w ap wè kijan ke w ap aji yon lòt fason, w ap panse yon lòt fason, w ap achieve, w ap reach your highest potential. Konprann sa m di w lan? So, l ap enpòtan, l ap enpòtan pou ou fè sa, pou konn kijan pou fè l. Bon, pwochèn videyo a, m panse ke se sa l ka ye. Konprann sa m di w lan? Fò m moutre nou yon seri de bagay nou gen lakay nou, fò m moutre nou kijan pou n turn it off, turn it on, turn it off, turn it on. Lè nou bezwen turn on, nou turn on, lè nou bezwen turn off, nou turn off. Se konsa li dwe ye. Gen bagay la lakay nou, li pa sipoze rete on all the way. Li pa sipoze rete off all the way. Gen bagay lakay nou ki off all the way. Gen bagay lakay nou ki on all the way. These things are not good. Li pa bon. Gen de bagay lakay nou, fòk nou konn kilè pou nou ouvè l, fòk nou konn kilè pou nou fèmen l. Si nou kite l ouvè nèt, nou pa janm fèmen l, li pa bon. Si nou kite l fèmen nèt, nou pa janm ouvè l, li pa bon tou. So sa vle di, fòk nou aprann, fòk nou aprann a itilize yon seri de bagay lakay nou, paske yo lakay nou pou de bòn manyè. Men si n ap itilize l mal, li pa bon pou nou. Ok? So, epi, se sa k pi mal la, se sa k pi mal la, paske gen yon seri de enstitisyon ki ta sipoze la pou montre nou bagay sa yo. Pou ki ta di nou, men kijan, men kijan li ye pou konn kijan pou itilize tèl bagay, men kijan li ye pou konn kijan pou itilize tèl bagay. So, men yo menm, yo plis fokis nan fè lajan sou tèt nou olye pou yo ta montre nou kijan pou nou fè yon seri de bagay nan bon mwa, nan bon fason. Ok? So, men, mwen menm, m la, m vin la pou m montre nou, m vin, m fè sa, m ap fè sa m ap fè a la, se pou m montre nou kijan yon seri de moun pwofitè, yon seri de moun renmen sa. Ou konprann mwen? Y ap aji kòmsi it's ok pou yon seri, pou vin yon seri de fason. Se pa t konsa nou te ye. Gen yon seri de bagay, e lan granmoun nou vin konsa. So sa vle di, nou dwe konnen, nou dwe konnen kijan pou nou fè kite yon seri de bagay ki pa bon lakay nou. Ok, bon. E bagay sa yo ap fè tout lòt moun rich, ap fè tout lòt moun fè kòb, sof nou menm. Konprann? Because nou pa gen sikolojikman palan, nou pa gen mantal sa a, nou menm pou nou ta itilize pouvwa sa yo. Se yon sòt de pouvwa li ye lè moun nan pran w, li konnen kijan w ye, epi li pran w, l ap itilize w malman. Konprann? L ap fè kòb sou tèt ou, l ap fè yon seri de bagay, ou pa menm wè sa k ap fèt la. So, li pa bon. E m ap di nou mèsi, mèsi anpil paske nou pran tan nou, nou konprann pou nou gade videyo sa. E m swete nou konprann sa m di an. E m swete nou aji nan yon lòt fason tou. Ou konprann sa m di nou an. E m p ap rete anpil. M ap di nou mèsi. Mèsi e m swete nou pataje videyo yo, pataje pawòl yo, fè yo rive jwenn lòt moun. Ou konprann sa m di w lan? So, li kapab ede anpil moun. Paske pawòl sa yo, e se son de pawòl ki bon pou nanm. Li wè moun nan, m pale, pale mezanmi. Bon, nou konnen fò m fè ti videyo yo. E m toujou eseye pou yo pa twò long. Ou konprann, paske gen moun ki pa renmen pèdi tan yo. Alò, se pa tan pèdi, se pa di m ap di gade videyo m yo se tan pèdi, men kòmsi nou konn kijan moun yo ye kounya la. E tan yo se pou zen, tan yo se pou bagay ki pa enpòtan. Ou konn sa m di w lan, so sa vle di, si yo ta gade, si gen yon moun ki ta spend yon 10, 15, 20 minit nan videyo m yo, y ap twouve se tan pèdi li ye, because tèt yo, you know, pa nòmal, ou konprann? Men m ale, m ale, m te renmen, m renmen nou, m te kontan pase la pou m fè ti videyo sa, pale avè nou. E se pa mwen menm ki pale a, ou konprann mwen, se Dye ki nan mwen an ki pale a, ok? Paske mwen pa mwen menm, mwen pa panse m, mwen pa kò m, ok? So, m kontan pou m fè videyo sa pou nou, e m swete nou enjoy gade li, pataje li. Konnen m renmen nou anpil, e m ap kontinye travay pou nou, kontinye fè bèl ti videyo, pote bèl nouvèl pou nou, bon nouvèl pou nou. E m swete nou pataje tou. Si nou pako subscribe, nou pako abòne a chanèl la, m swete nou fè sa pou n pa rate bèl lòt bèl videyo ki gen pou sòti yo, paske sa se Tokèt la, chay la dèyè. Mèsi, tchaw tchaw. A la prochèn videyo. Mèsi, bye bye.